Malere toujou renmen bwote lannwit. Poukisa? Paske yo pa vle moun pale yo mal. Yo konn al vye radyo tou kraze. Radyo ap jwe mizik epi sourit ap danse anndan l. Genyen k pa gen amwa lakay yo, se nan panye, se nan kivèt yo met rad. Lè y ap bwote, yo konn met nenpòt 14 mayo sou yo yon sèl kou pou yo pa fè de vwayaj. Yo konn al vye chodyè kole pyese, anndan asyèt, deyò a chodyè epi yo kouvri l a yon kouvèti bokit. Se grav wi. Lè malere ap bwote, s on fenomèn wi, yo gon seri vye matla chire yo foure anndan kamyonèt la epi yo met 14 blòk bò kote l. Sa k pi mal la, gode yo pa gen lans, krikèt anvayi kamyonèt la. Pandan machin nan ap kouri, gon ravèt ki vole nan figi chofè a. Sa misye gen la maten an? Vantilatè a konn pa bon, malgre sa y al avè l kanmenm wi pou yo pa wont. Yo gon fè a kouran ki pran katrèdtan pou l cho epi zwazo fè pitit anndan frijidè a. Epi yo sispèk tankou se chen k pete legliz. Yo gon vye tab k ap souke adwat agoch, menm de bòl manje l pa ka kenbe. Pat lakay yo tèlman fini, yo koupe l a sizo. Lè yo wè bwòs dan an pa ka kenbe ankò, yo bwose soulye avè l. Lè malere ap bwote, dèfwa w konn panse se fatra yo pral jete, tèlman machin nan pa gen anyen serye ladan l. Baba!